Bonjou, bonswa tout moun. Ribrik BDAH tounen lakay nou ankò avèk twazyèm pati pa show a. Bon, jodi a n ap pale de yon atis ke tout moun konnen ki trè selèb nan domèn komedyèn, ki se Chichi. Men avan ke n kòmanse pale de atis lan, ann swiv reklam nan jan ke n toujou fè sa, pou n kapab konnen kijan pou nou fè pati de fanmiy show la. Men kòman nou kapab abòne ak chanèl la. N ap peze pati ki make abòne a ki an wouj lan, epi n ap peze ti klòch lan yon fason pou nou pa rate okenn bagay sou chanèl lan. Wi, ribrik la retounen, jan ke n te di l la, avèk atis pa nou an ki se Chichi. Vrèman non Chichi se Camille Delia. Chichi fèt le 17 oktòb 1993. Nan yon katye ki rele Girardot, Petyonvil. Chichi gen 3 frè e sè. Chichi fè etid klasik li nan Sant Klasik de Don Bosco. E Chichi se te vrèman yon demwazèl ki te gen anpil anpil entèlijans lakay li. E avèk prensip manman Chichi te genyen tou, Chichi te pase tout tan l ak frè e sè l yo san ke Chichi pa t fè okenn zanmi. Chichi te toujou premye ou dezyèm nan etid primè li. Pasyon Chichi te toujou mizik, dans, komedyèn. Chichi toujou pase tout tan li ap danse lakay li e chante. Kidonk, an 2010, Chichi te jwe premye wòl feminin li nan yon fim avèk Reginald Lubin ki se Kite m pale. Kite m pale te ouvri yon lòt pòt pou Chichi. Li te parèt nan yon piblisite pou Boloto e yon lòt ankò ki se Chocho Mobil. E Chichi te vrèman, vrèman, vrèman patisipe nan plizyè, plizyè de ses petits travaux. E Chichi te fè kolaborasyon li avèk Izolan sou albòm Izolan ki se Kite Izo Baw Love. E nan premyè pasyon Chichi nan komedyèn, Chichi te fè plizyè kolaborasyon avèk, kòm nou konnen l deja, ki se Diani 509, Panch, Sifwayèl et tant d'autres. E se la tou m panse ke Chichi vrèman, vrèman vin, ke tout piblik vin, tout moun vin konn Chichi, vin konnen Chichi, e vrèman Chichi te evolye nan sa l ap fè a, nan komedi. Chichi te vrèman evolye avèk tout moun ki te akonpanye l yo, tout staff li te fè pati ladan l lan. E sa fè tout moun sa yo vrèman evolye. E answit Chichi te kolabore ansanm avèk atis Fatima, Roody Roodboy, Izolan, Wendyy, kòm nou te di l deja, nan plizyè pwojè. Jan ke nou konnen l deja, Chichi te vrèman fè yon bèl kolaborasyon ansanm avèk Wendyy, kote ke li te fè yon mizik ki di ke mwen pa ka viv avè l. Alò m panse nou tout la konn ti mizik sa wi. Mwen pa ka viv avè l. Poutan m pa ka viv san li mwen pa. Ah, ti mizik sa te vrèman, vrèman rive sou anpil moun. E mizik sa te fè pakou li, jan ke li dwe fè sa, e se te yon trè bèl mizik. Alò m pa konnen apati de mizik sa yo, rezo sosyo yo tou te bay ke Chichi te gen yon relasyon avèk Wendyy e ke relasyon sa te arive kraze. Bon, nou pa konnen kòman sa te fè fèt e kijan. Ni tou nou p ap opine sou vi prive atis yo paske nenpòt sa k ap pase whatever atis, okenn fanatik p ap janm ka rive konnen sous bagay lan ke kiyès ki gen tò avèk kiyès ki pa gen tò. Alò pito nou kite vi prive atis yo andeyò de vi pwofesyonèl nou. E kounye a la pou n kontinye, Chichi lage yon vrèman trè bèl mizik k ap fè pakou li ki se Sakrifis e vrèman s on mizik, m pa kache di nou sa, m tande mizik sa dlo soti nan zye mwen. Alò m pa konn pou ou men se vrèman yon bèl mizik e ki trè tris. Men ta sanble tou pa rapò a mizik sa Chichi ap rakonte kèk ti bagay ke li menm li viv, reyalite pa l nan mizik lan. Paske Chichi, lè w ap gade videyo an, Chichi bay tout li menm. Ou wè sa se yon vrè pwofesyonèl. Alò m renmen sa paske lè m ap gade videyo an, se vrèman waw. Byen, tout bagay byen nòmal. Ok. Alò timoun, jan ke m di nou sa, Chichi se yon jèn atis k ap fè pakou li nan komedyèn, nan mizik, e ke m pa konnen ki ka swadizan viktim de sa l ap fè yo, men ki gen vrèman yon gran kapasite e yon gran fòs pou l kontinye. Sa se yon trè bèl bagay lakay Chichi, paske Chichi gen detèminasyon nan sa ke l ap fè a, malgre tout pwoblèm ke li te kapab andire, men Chichi still pa bese lè bwa, li kontinye ansanm avèk pwojè li yo. Bon, se la show lan kanpe pou jodi an. Mwen te byen kontan fè ti pale avèk nou de atis nou an ki se Chichi, yon atis ki vrèman fè pakou li e trè jèn atis, trè bèl, trè selèb. À la prochaine, c'était Show BDAH.